Mesdames et messieurs, bonjour, bonjour, bonjour à tout entènot nou yo k ape swiv nou. Nou panse ke li enpòtan maten an pou ke nou kapab enfòme nou de, ankò, kòm tout moun kapab konnen l deja, yon grav ensidan ki pase nan Las Vegas, kote ke yè swa, il était au moins 10 è 8, ebyen nan menm moman sa, nou konnen ke gon ensidan ki pwodui, men yon ensidan grav, e se pou la premyè fwa ke Lèzetazini Damerik viv moman sa. Te gon ensidan konsa ki te pwodui nan Orlando, men yè swa se te yon kriz, se te panik total, e jis o moman ou n ap pale la, n ap pwofite raple a entènot nou yo, zanmi k ape swiv nou la, ke nou pa t anonse yo ke n ap prezan, men kanmenm kan gen enfòmasyon sa yo ki tonbe, nou oblije pataje yo avè nou, sitou an kreyòl e ki ka pèmete ke nou konprann li. Genyen youn nan mesye ki li menm non pa l Stephen, kote ke misye, nòmalman yè swa, te genyen yon gran konsè ki t ap fèt, sitou nan Las Vegas, kote ke gon atis country music yo ki t ap pèfòme avèk dè milye de moun ki te prezan e ki t ap enjoy yo avèk anpil kontantman. Dwòl de koyensidans, genyen youn nan moun ki li menm de kote pa l, kòm nou di w ke misye aje de 64 an, misye te arive estabilize l nan youn nan gran otèl ki sou zòn kote ke konsè la t ap fèt la. E nan menm sans sa, misye te nan 32èm floor. Sa vle di ke misye te nan a la hauteur. E se nan kontèks sa ke pandan misye anlè a, l ap viv konsè la, e misye ap gade tout moun yo anba a. E misye rale zam ni, fò nou di w ke se pa ni galil, men se yon arme de pointe, arme de guerre, pandan ke misye rete nan 32èm floor la, epi misye ap baleye moun yo anba a a bal. N ape siyale ke pwovizwaman, genyen 50 moun ki pèdi lavi yo, genyen plis ke 200 ladan yo ki blese trè grav. E yo raple ke nonb lan kapab ogmante paske misye, lè l fè aksyon an, moun ap kouri, youn ap tonbe sou lòt, e se te yon bagay trajik ki egziste. Nan moman n ap pale la, genyen Lakwa Wouj, e se sa k fè ke nou monte la, sitou pou n kapab enfòme nou maten an, pou nou di nou ke gen Lakwa Wouj ki anonse nenpòt moun ki ta genyen des donateurs de sang pou yo te kapab bay li, paske lopital yo pa gen mwayen pou yo kapab bay moun yo san. Yo mande ou menm ki nan Texas, Dallas, Texas, nan Las Vegas, nou menm ki nan anviwònman, ke w Ayisyen, ke w yon lòt nasyon, pou nou ta kapab bay chans pou nou bay vrèman san a moun sa yo ki pèdi san, moun ki bezwen san lòt bò a. M ap ba nou yon nimewo telefòn ke nou kapab rele Lakwa Wouj, ki kapab pèmete yo menm yo kapab vini kote ke nou ye a, yo fè tès la, yo pran san, paske anpil moun bezwen san nan moman aktyèl n ap pale a la. Nou kapab fòme 866 535 56 54. N ap reprann li ankò, 866 535 56 54. E sa pral ede ke nou sove d'autres vies ki yo menm ki an detrès la. Lè yo rantre, paske nòmalman, SWAT team pa bò isit, yo te arive monte nan 32èm etaj la, pou yo kapab vrèman wè si yo te kapab akapare misye. Yo eksploze pòt kote ke misye ye a. Lè ke misye gade, li tande eksplozyon pral fèt, li tande pale deyò a, misye rale yon lòt zam, li mete nan tèt li, li eklate tèt li. Sa vle di ke se misye ki pou tiye pwòp tèt pa l. Men kounye a la, yo pa ka konn ki koz ki fè sa. te gen yon dam ke yo t ap chèche la a. E daprè dènye enfòmasyon ke nou pran, dam sa a, li pa ta envòlv vrèman nan ka a, paske yo te kòmanse mete foto l nan lari, e li menm de kote pa li, li arive li menm de kote pa l, li fè le nesesè. Nan pwen sa a, n ape raple ke lapolis deklare ke dam nan, jan yo te panse ke l te sispèk la, li pa sispèk. Yo menm pale de yon aksyon teworis, e si nou raple nou, nou p ap fè alizyon a li menm, men yo di ke misye pa gen yon rekòd kriminèl. Paske a laj de 64 an nan, misye se yon moun k ap fonksyone nòmal, men misye pa t yon sispèk. Men yo pa ka konn koz e bi ki koz ke misye rete nan 32èm floor la pou l arive vrèman egzekite tout moun sa yo. Men pou n kapab fè pou nos internautes k ape swiv nou la a, nan moman aktyèl ke n ap pale a la a, nou an dirèk maten an, jan ke n ap di w ke omwen pli ke 50 moun pèdi lavi yo yè swa, e pli ke 200, yo di ke nonb lan kapab double nan moun ki blese yo, e gen de moun ki lopital la a, ki pa nòmal, ki pa santi ke, sa vle di ke gen de moun, yo di gen, yo kapab jwenn ki mouri la ankò. E lè nou ta fè alizyon sitou a tip devènman sa ki pwodui nan yon moun ki rete nan 32èm floor nan yon otèl e ki k ap gade moun yo anba nan yon konsè, epi pou misye arive egzekite tout moun sa yo, yo di se yon bagay trajik. Men si nou raple nou, lè moun nan rete a letaj konsa, sa raple nou lamò de youn nan gran prezidan Dèzetazini. Sa pase nan Vegas, men sa m ap ba nou an la, li te pase nan Dallas, Texas. Se te yon krim, se te yon krim ki te fèt kont lansyen prezidan ameriken John Fitzgerald Kennedy, ki, si nou raple nou dan listwa, se te yon 22 novanm pou li menm, de kote pa l, te soti a Miami le 21 novanm, 22 novanm li te gen yon rankont, e se konsa, youn nan eleman rete nan youn nan otèl, ebyen misye li menm de kote pa l, li planifye l nan otèl la, l prepare zam ni, e l te tann ke prezidan John Fitzgerald Kennedy ap pase, e se nan moman an misye te arive. Nou raple nou, prezidan an te nan yon dekapotab akonpaye de madanm ni, sekirite l dèyè do l nan dekapotab la, epi c'est alors ke eleman an, nan etaj ke l te ye a, misye eklate tèt prezidan John Fitzgerald Kennedy. La a, se te yon moun ki te mouri, se te le prezidan. Madanm ni te bò kote l, sove de justesse. Sekirite a tou, li menm de kote pa l, gon bal ki te flote l. E prezidan an te al mouri, sitou nan lopital. Men misye li menm de kote pa l, li rete e yo jwenn omwen yon dizèn de zam nan chanm kot misye te ye a. E nan kontèks sa a, kounye a la a, y ap analize, e nòmalman eleman ki fè krim sa yè swa la, se kiyès misye ye, pou kiyès ke l t ap travay. Men nou raple nou, Lèzetazini, li gen dwa pa yon aksyon teworis. Li gen dwa se yon, kanmenm ou ka di ke se yon aksyon teworis paske se terè kanmenm. Men, nan pwen sa a, otorite ameriken yo poko parèt avèk de dokiman. Men nou raple nou, depi lotrejou, m te ba nou de enfòmasyon kote ke gen youn nan eleman k ap fè de menas a Etazini. E Algaba di misye te deklare ke lè otorite ameriken yo, li pral genyen pou li kapab vanje yo. E misye te di ke yo te konnen l mouri, l pa mouri. Misye te di ke mwen gen ekip mwen o sen dè Etazini, men kanmenm nou p ap afilye sa k pase nan Vegas la kòm yon aksyon teworis, men se terè li ye kanmenm. Men gen dè ankèt k ap mennen nan pwen sa a. N ap raple a entènot nou yo ke n ap genyen pou nou enfòme nou, men jiskaprezan, youn nan pwoblèm ke otorite ameriken yo gen la a, jodi a, se paske misye tiye tèt li. Misye tiye tèt li, misye, pandan ke yo, SWAT yo ap eseye, yo eksploze pòt la, lè yo rive, yo jwenn misye gentan eklate tèt li. Ebyen, n ap swiv e nou pwomèt nou ke n ap gen pou nou enfòme nou, men moun ki genyen san pou bay, silvouplè, nou kapab rele nan 866 535 56 54. Nan pwen sa, n ap kenbe nou enfòme epi n ap pote dòt enfòmasyon pou nou. Non pa m, se Edouard Laventure Ernest Moloscott. Nou te chwazi maten an la, paske tout yè swa, nou te fokis sitou pandan ke mwen lakay mwen, m ap prepare enfòmasyon, nan moman m te live, men kanmenm m te vle jwenn plis dokiman, e jodi a m panse ke l enpòtan, n ap pral kontinye fokis sou li, e n ap pral ba nou enfòmasyon. Sa vle di ke pa gen yon kote ke w ye dans le monde, nan moman aktyèl la la pou di ke w gen sekirite. Partout dans le monde, se enkyetid, se moun ki pè, ke ou al legliz, ou ka mouri, ke ou lakay ou, ou ka mouri, ke ou nan machin ou, ou ka mouri, ke ou nan yon fèt ou ka mouri, pa gon kote ke yon moun ka di a 100% an sekirite. Egzanp trè klè, nou raple nou, genyen nòmalman kòm dabitid de moun ki t ap priye e ki t ap mande a notre Seigneur de sauver leur vie e ke yo ta renmen ke avan y ale a letènite pou ke yo jwenn benediksyon de notre Seigneur. E moun sa yo isi Ozetazini, pandan y ap priye, akonpaye de pastè, de fidèl, gen yon eleman k pase sekrètman, ebyen pa pòt pa dèyè a, lè misye rantre, te gen omwen 9 moun k ap priye, ki ajenouye, genyen k ap medite, misye rale zam ni, li mete zam nan nan tèt chak moun sa yo, li eklate tèt yo, epi l vire do l. E aktyèlman, misye nan prizon. Otorite yo deklare ke gen posiblite pou bay misye chèz elektrik. Men kanmenm, moun sa yo tou pèdi lavi. Daprè dènye enfòmasyon ke nou pran, dam sa a, li pa ta envòlv vrèman nan ka a, paske yo te kòmanse mete foto l nan lari, e li menm de kote pa li, li arive li menm de kote pa l, li fè le nesesè. Nan pwen sa a, n ap raple ke lapolis deklare ke dam nan, jan yo te panse ke l te sispèk la, li pa sispèk. Yo menm pale de yon aksyon teworis, e si nou raple nou, nou p ap fè alizyon a li menm, men yo di ke misye pa gen yon rekòd kriminèl. Paske a laj de 64 an nan, misye se yon moun k ap fonksyone nòmal, men misye pa t yon sispèk. Men yo pa ka konn koz e bi ki koz ke misye rete nan 32èm floor la pou l arive vrèman egzekite tout moun sa yo. Men pou n kapab fè pou nos internautes k ape swiv nou la a, nan moman aktyèl ke n ap pale a la a, nou an dirèk maten an, jan ke n ap di w ke omwen plis ke 50 moun pèdi lavi yo yè swa, e plis ke 200, yo di ke nonb lan kapab double nan moun ki blese yo, e gen de moun ki lopital la a, ki pa nòmal, ki pa santi ke, sa vle di ke gen de moun, yo di gen, yo kapab jwenn ki mouri la ankò. E lè nou ta fè alizyon sitou a tip devènman sa ki pwodui nan yon moun ki rete nan 32èm floor nan yon otèl e ki k ap gade moun yo anba nan yon konsè, epi pou misye arive egzekite tout moun sa yo, yo di se yon bagay trajik. Men si nou raple nou, lè moun nan rete a letaj konsa, sa raple nou lamò de youn nan gran prezidan dèzetazini, sa pase nan Vegas, men sa m ap ba nou an la, li te pase nan Dallas, Texas. Se te yon krim, se te yon krim ki te fèt kont lansyen prezidan ameriken John Fitzgerald Kennedy, ki, si nou raple nou dan listwa, se te yon 22 novanm pou li menm, de kote pa l, te soti a Miami le 21 novanm, 22 novanm li te gen yon rankont, e se konsa youn nan eleman rete nan youn nan otèl, ebyen misye li menm de kote pa l, li planifye l nan otèl la, l prepare zam ni, e l te tann ke prezidan John Fitzgerald Kennedy ap pase, e se nan moman an misye te arive. Nou raple nou, prezidan an te nan yon dekapotab akonpaye de madanm ni, sekirite l dèyè do l nan dekapotab la, epi c'est alors ke eleman an, nan etaj ke l te ye a, misye eklate tèt prezidan John Fitzgerald Kennedy. La a, se te yon moun ki te mouri, se te le prezidan. Madanm ni te bò kote l, sove de justesse. Moman aktyèl n ap pale a la. Nou kapab fòme 8 66 5 35 56 54. N ap reprann li ankò, 8 66 5 35 56 54. E sa pral ede ke nou sove d'autres vies ki yo menm ki an detrès la. Lè yo rantre, paske nòmalman, SWAT team pa bò isit, yo te arive monte nan 32èm etaj la, pou yo kapab vrèman wè si yo te kapab akapare misye. Yo eksploze pòt kote ke misye ye a. Lè ke misye gade, li tande eksplozyon pral fèt, li tande pale deyò a, misye rale yon lòt zam, li mete nan tèt li, li eklate tèt li. Sa vle di ke se misye ki pou tiye pwòp tèt pa l. Men kounye a la, yo pa ka konn ki koz ki fè sa. Te gen yon dam ke yo t ap chèche la a, e daprè dènye enfòmasyon ke nou pran, dam sa a, li pa ta involve vrèman nan ka a, paske yo te kòmanse mete foto l nan lari, e li menm de kote pa li, li arive li menm de kote pa l, li fè le nesesè. Nan pwen sa a, n ape raple ke lapolis deklare ke dam nan, jan yo te panse ke l te sispèk la, li pa sispèk. Yo menm pale de yon aksyon teworis, e si nou raple nou, nou p ap fè alizyon a li menm, men yo di ke misye pa gen yon rekòd kriminèl. Paske a laj de 64 an nan, misye se yon moun k ap fonksyone nòmal, men misye pa t yon sispèk. Men yo pa ka konn koz e bi ki koz ke misye rete nan 32èm floor la pou l arive vrèman egzekite tout moun sa yo. Men pou n kapab fè pou nos internautes k ape swiv nou la a, nan moman aktyèl ke n ap pale a la a, nou an dirèk maten an, jan ke n ap di w ke omwen pli ke 50 moun pèdi lavi yo yè swa, e pli ke 200, yo di ke nonb lan kapab double nan moun ki blese yo, e gen de moun ki lopital la a, ki pa nòmal, ki pa santi ke, sa vle di ke gen de moun, yo di gen, yo kapab jwenn ki mouri la ankò. E lè nou ta fè alizyon sitou a tip devènman sa ki pwodui nan yon moun ki rete nan 32èm floor nan yon otèl e ki k ap gade moun yo anba nan yon konsè, epi pou misye arive egzekite tout moun sa yo, yo di se yon bagay trajik. Men si nou raple nou, lè moun nan rete a letaj konsa, sa raple nou lanmò de youn nan gran prezidan Dèzetazini. Sa pase nan Vegas, men sa m ap ba nou an la, li te pase nan Dallas, Texas. Se te yon krim, se te yon krim ki te fèt kont lansyen prezidan ameriken John Fitzgerald Kennedy ki Las Vegas, kote ke yè swa, il était au moins 10 è 8, ebyen nan menm moman sa, nou konnen ke gon ensidan ki pwodui, men yon ensidan grav, e se pou la premyè fwa ke Lèzetazini Damerik viv moman sa. Te gon ensidan konsa ki te pwodui nan Orlando. Men, yè swa, se te yon kriz, se te panik total. E jis o moman ou n ap pale la a, n ap pwofite raple a entènot nou yo, zanmi k ape swiv nou la, ke nou pa t anonse yo ke n ap prezan, men kanmenm, kan gen enfòmasyon sa yo ki tonbe, nou oblije pataje yo avè nou, sitou an kreyòl e ki ka pèmete ke nou konprann li. Genyen youn nan mesye ki li menm, non pa l Stephen, kote ke misye, nòmalman yè swa, te genyen yon gran konsè ki t ap fèt, sitou nan Las Vegas, kote ke gon atis country music yo ki t ap pèfòme avèk dè milye de moun ki te prezan e ki t ap enjoy yo avèk anpil kontantman. Drôle de coïncidence, genyen youn nan moun ki li menm de kote pa l, kòm nou di w ke misye aje de 64 an, misye te arive stabilize l nan youn nan gran otèl ki sou zòn kote ke konsè la t ap fèt la. E nan menm sans sa, misye te nan 32èm floor. Sa vle di ke misye te nan à la hauteur. E se nan kontèks sa a ke pandan misye anlè a, l ap l ap viv konsè la, e misye ap gade tout moun yo anba a. E misye rale zam ni, fò nou di w ke se pa ni galil, men se yon arme de pointe, arme de guerre, pandan ke misye rete nan 32èm floor la, epi misye ap baleye moun yo anba a a bal. N ape siyale ke pwovizwaman, genyen 50 moun ki pèdi lavi yo, genyen pli ke 200 ladan yo ki blese trè grav. E yo raple ke nonb lan kapab ogmante paske misye, lè l fè aksyon an, moun ap kouri, youn ap tonbe sou lòt, e se te yon bagay trajik ki egziste. Nan moman n ap pale la, genyen Lakwa Wouj, e se sa k fè ke nou monte la, sitou pou n kapab enfòme nou maten an, pou nou di nou ke gen Lakwa Wouj ki anonse nenpòt moun ki ta genyen.